Wi, fanatik bon pou vou, jan n toujou di l, e limyè n ap mennen nan komin nan. E jodi a se dènye jou egzamen nevyèm nan, nou ansanm avèk kiyès? Nou ansanm avèk Marcellus Jacquelin. Bon bagay, di nou e nan ki etablisman ou sòti nan komin nan? Donk mwen sòti nan etablisman Karis dabò. Nan ki etablisman ou sòti, ki lekòl? E Nasyonal de Karis. Bon bagay. E di nou kòman seyans egzamen an te ye pou ou pandan 4 jou yo? Bon, m panse ke seyans egzamen yo te vrèman bay trè bon pou mwen tou. Donk, m trè byen pase tou. Donk, pa rapò a jodi a, m panse ke se dènye jou. Donk, m santi ke m fyè lefèt ke m pase yon bon egzamen tou. Bon bagay. Voye yon mesaj pou tout pwofesè ki te ede w diran ane a. Donk, m panse ke m ap remèsye tout pwofesè ki te chwazi anseye m okou de lane a. Donk, m remèsye yo anpil. Donk, m ap swete yo yon bòn vakans tou. Donk, m panse ke lòt ane ankò, se a pi devan, nou va rankontre nan yon lòt klas. Bon bagay, kounye a la ou pral voye yon mesaj pou lòt timoun ki dèyè w yo ki nan uityèm, ki pral fè nevyèm ane si Dye ve. Voye yon mesaj pou yo. Donk, m panse ke mesaj ke m te ka voye pou sa ki dèyè yo, donk, m ap swete yo byen travay e byenvni tou. Donk, menm jan ke pou mwen m byen pase an, donk, m t ap renmen ke yo pi byen pase pase m toujou, jis pou yon bon lane k ap vini. Bon bagay. Fanatik Bon Promo, se konsa nou ap konsilte elèv yo. Alò, di nou kòman sa te ye pou ou pandan 4 jou egzamen yo? Bon, pou mwen, 4 jou egzamen an, li pa t twò mal. Egzamen yo pa t twò di. Egzamen yo pa t twò difisil. Alò, kite yon mesaj pou tout direktè, pwofesè ki te ede w pandan ane a. M ap di tout direktè yo mèsi e tout sivèyan yo mèsi ke kote ke yo pa t twò siveye nou twò di. Bon bagay, ou espere ke lòt ane si Dye ve, ou pral fè S1, pa vre? Bon bagay, kite yon mesaj pou direktè ou, Reveran Pè Wilson Exantus André. M ap di Reveran Pè Wilson l ap fè yon bon travay nan lekòl la, ke li kenbe konsa pou lòt timoun yo pa bay. Bon bagay, mèsi, nou ap kontinye konteste timoun yo. Alò, di nou kòman egzamen an te ye pou ou pandan 4 jou egzamen yo? Pou mwen, egzamen an pa te twò mal, gras a Dye. Bon bagay, pa ale, voye yon mesaj pou tout timoun ki dèyè k ap vini yo. Se pou yo etidye pi plis, lè yo rive nan nevyèm pou yo te kapab gen bon konpreyansyon pou yo fè mwayèn. Bon bagay, voye yon mesaj pou tout pwofesè ki te ede w pandan ane a. M ap di yo mèsi paske yo te ede m, yo te ban m bon nòt pou m te kapab vin nan egzamen an, m te fè mwayèn. Bon bagay. Wi, fanatik Bon Promo, nou ap kontinye fè travay la. Di nou kòman sa te ye pou ou pandan 4 jou egzamen yo. Tout bagay te byen pase. Tout bagay te byen pase. Alò, voye yon mesaj pou tout moun ki te ede w pandan ane a pou te kapab vin konpoze jodi a. Paran, pwofesè. Premyèman, a paran m, m ap di paran m mèsi ki te leve chak maten pou ki te fè manje pou mwen pou m te ka ale bonè. Epi avèk kèk pwofesè m ap di mèsi tou. Ok. Alò, voye yon mesaj pou tout lòt timoun ki dèyè k ap vini yo. M ap di yo siksè. Bon bagay. Fanatik Bon Promo, nou ap kontinye fè travay la. E nou ansanm avèk yon elèv grand famiy. Di nou kòman w ye. E m anfòm gras a Dye paske m byen konpoze pandan tout 4 jou nou fè ap konpoze a. E jou egzamen sa a se yon bèl fyète pou mwen paske m pa t janm espere ke m t ap nan nevyèm ane fondamantal. E nou anfòm gras a Dye. Bon bagay, voye yon mesaj pou tout pwofesè ki te ede w pandan ane a. Bon, tout pwofesè ki te ede m pandan ane a, m di nou mèsi davans. E paske nou fè yon gran travay pou mwen, nou koz m rive la. E menm si majorite sa pwofesè te bay pa soti, men yo toujou ban nou yon ide de kòman egzamen ap ye, e sa koz nou fè egzamen an byen. Nou espere lòt ane si Dye ve w ap pral fè S1. Alò, kite yon mesaj pou tout jèn ki nan uityèm ki pral fè nevyèm ane lòt ane si Dye ve. E tout jèn ki nan uityèm, m ap mande nou se pran prekosyon nan jan n ap li bagay yo, e lè kou ap fèt tou, toujou sou sa, menm si nou konnen nòt la aprè bèl la p ap soti, men fò nou toujou pran swen tèt nou, nou toujou met tèt nou an plas lè nou rive sou egzamen an, pou nou pa twò egare sou li, pou nou pran san nou pou nou li egzamen an epi n ap fè. Bon bagay, mèsi fanatik Bon Promo, nou ap konteste yon pwofesè la ki te la ansanm ak elèv yo e pandan tout 4 jou egzamen yo. E pwofesè di nou non, kòman sa te ye pou ou ansanm avèk elèv yo pandan 4 jou egzamen yo? Nòmalman egzamen an te byen dewoule. Yon sèl ti difikilte ke nou te gen o nivo de dènye jou matematik la. E nou pa t jwenn egzamen an a tan e a lè. La sèl choz nou te gade pou nou te wè kòman nou te ka fasilite elèv yo, nou te sèlman mete anviwon 25 minit lan sou lè timoun yo, men nou te redwi l bò midi nan moman poz la. Alò mwen wè egzamen an te byen dewoule, elèv yo te byen chita e yo te dispoze yo nòmalman pou yo te kapab konpoze. E yo te plase tèt yo. E laverite, nou felisite siveyan yo ki te bay bon kout men e siveyan yo te byen demake e siveyan yo te byen fè travay yo. Sipèvizè yo answit epi direktè syèj yo, enspektè a menm, li te byen jere kesyon degzamen an. Ok, alò, voye yon mesaj enpòtan, yon mesaj kle avèk tout moun ki te patisipe nan reyisit egzamen an jodi a, pandan ane sa. Alò, n ap di mèsi a ministè a ki te pran tan l pou te mete a dispozisyon pou lekòl la te byen fonksyone. E n ap di mèsi tou a direktè depatmantal la ki te voye reprezantan l, ki se direktè adjwen an. N ap di mèsi tou a direktè depatmantal la tou ki te voye yon lòt moun, yon siveyan jeneral pou deyò a kontwole egzamen an. Epi tou, n ap di mèsi a tout moun ki te responsab, swa yon fason ou yon lòt ki te kontribye pou egzamen an te byen pase. Mèsi pwofesè, nou ap kontinye fè travay la. Nou ap tcheke pwofesè yo la. Nou remake pwofesè yo ki ap derape la. Di nou non kòman sa te ye pou ou pandan 4 jou egzamen yo, kòm pwofesè ki t ap siveye nan egzamen nevyèm ane sa. Bonswa, kòman nou ye? Mwen espere ke nou trè byen gras Bondye. Non pa m se Toussaint Ricadet. Donk, mwen se te yonn nan siveyans pandan peryòd egzamen an. Pou egzamen an nan kominote Karis la, tout bagay te pase trè byen. Donk, nou remake yon seryezite lakay siveyan yo, lakay direktè depatmantal la, lakay enspektè a tou, yo toujou prezan alè. Egzamen an dewoule alè tou, epi pa gen sa ki rele kopiyaj, pa gen sa ki rele pataj de bouyon. Donk tout bagay pase trè byen e nou swete ke lòt ane ke bagay yo pase pi bon toujou. Si ta gen yon bagay ou t ap renmen k chanje lòt ane si Dye ve, nan egzamen ofisyèl nevyèm ane yo, kisa l t ap ye? Donk kòm konsta ke nou fè, nou remake gen sa k rele yon karans de jèn nan kominote an. Pa gen ase elèv nan klas nevyèm ane fondamantal. Donk remak ke nou fè ane ki te pase yo, ane avan yo, te konn gen plizyè syèj. Te konn gen menm 3, 4 syèj. Pa egzanp, kolèj Sen Pòl te konn gen syèj, kolèj Grann Fami te konn gen syèj, e Kodikalvè te konn gen syèj osi. Men ane sa, se senpleman lekòl Sen Pòl ki gen sa k rele syèj. Donk, vin gen sa k rele yon enstabilite. Donk, sa ke n ap mande a entèlektyèl ki nan kominote a, se te kreye yon sòt de stabilite, yon stabilite pou jèn nan pa fè de deplasman pou ale Wanament, de fason aske pou nou kapab jwenn plis elèv nan klas nevyèm ane a. Donk, remak ke m fè, nan kèlke jou ki ap vini ankò, ministè de ledikasyon nasyonal ka retire syèj Karis nèt. Pa egzanp, lè w ap fè yon bidjè senpleman pou Karis, li pa bon, elèv yo pa sifi. Se menm jan ansanm avèk klas NS4, daprè plizyè dirijan, plizyè anseyan ki pale, yo t ap fè rechèch avèk demach pou yo wè kòman yo te kapab mete yon syèj filo Karis, men efektif la li menm li pa ase. Ebyen, yo ta mande pou nou mete yon kindè nòmal, kreye yon stabilite, kreye anplwa pou jèn nan kapab rete, pou kapab gen plis elèv nan klas nevyèm ane fondamantal. Donk, se remak sa ke mwen menm mwen fè. Bon bagay, mèsi pwofesè paske ou te chwazi reponn kesyon Baw Promo Haiti. Mèsi bokou. Wi, fanatik Baw Promo, nou kapab remake kòman timoun yo ap enjoy yo. E kisa ki eksplike kontantman sa? E nou vini, nou vini, nou pa kouri. Kisa ki eksplike kontantman sa? Ann ale, ann ale. Sa k fè nou ka gen konpòtman sa, se paske nou wè n ap bay 100%. Bon bagay, nou estime Kolèj Sen Pòl ap bay 100%. Wi. Se sa ki koz nou kontan konsa. Alò, voye yon mesaj pou tout pwofesè, direktè ki te ede nou pandan ane sa. M ap di ak tout pwofesè mèsi, ak tout paran ki te sipòte nou pou nou te ka fè ane lekòl sa. E m espere tou n ap pote bon nouvèl avèk rezilta a. Bon bagay, mèsi. Ann ale, vwala ti bon pwomo. Nou konnen Kolèj Sen Pòl, se lekòl ki bay jèn ki eklere. Kiyès ankò? Nou remake kòman elèv yo kontan, yo ap enjoy yo la. E vwala ti bon pwomo. Vini, vin di nou, vin di nou, vin di nou kòman ou te konpoze e kisa ki eksplike tout kontantman sa. Trè byen konpoze. Ann ale, di nou kòman sa te ye pou ou pandan 4 jou egzamen yo. Bon, pou mwen, pandan 4 jou egzamen yo, sa pa t twò mal paske m te panse egzamen an t ap pi di ke sa, men li pa t tèlman di. Ki egzamen ki te parèt pi difisil pou ou pandan 4 jou egzamen yo? Pandan 4 jou egzamen an, matematik la te parèt pi difisil pou mwen. Si gen yon pwofesè w ap di mèsi pandan tout ane a, kiyès li va ye? Mèt Isra Bien-Aimé. Bon bagay, voye yon gwo mo pou Mèt Isra Bien-Aimé. M ap di Mèt Isra mèsi pou tout sa li fè pou nou pandan ane a. Bon bagay, mèsi paske w te chwazi reponn kesyon Bo Pwomo Ayiti. Kiyès ankò? Non, ou te pale deja, kiyès ankò? Bon, fanatik Bo Pwomo, nou ap oblije kanpe la. E lè w fin gade videyo a, sonje abòne, kòmante. Nou la pou yon lòt Ayiti, pou yon lòt kominote. E nou salye kameramann nou, Louvens ki ap ban nou bon sèvis.